Tit joli joli kont sia se Kondisyon jamè fache. Se yon bèl kontè, bèl mantè peyi Dayiti ki tire kont lan. Yves Dejean ak Michaelle Auguste kouche istwa a sou papye. Atis ki fè desen yo se Gary Lochard e mwen kòm lektè se Frédéric Racine. Avan nou li liv la, timoun, nou pral koute yon kont ki soti nan peyi Dayiti. Yon kont, se yon istwa tan lontan, moun ap repete depi anpil, anpil ane. Nan istwa tan lontan sa yo, gen tout kalite pawòl. Men, se pa tout pawòl ki vre. Anpil bagay ki nan istwa sa yo pa vre, tankou lè bèt ak pyebwa ap pale. Nou byen konnen bèt ak pyebwa pa konn pale toutbon. Se poutèt sa, tout tan moun ann Ayiti ap di, joli joli kont, bèl kontè, bèl mantè. Epi, nan fen istwa yo, konn gen yon ti pawòl ki fè nou sonje se pa vre, se kont. Pa egzanp, yo kapab di, mwen vin bay ti manti sa a. Piga nou janm bliye sa, lè n ap li yon bèl kont nan liv, nou se timoun ki gen lespri, nou se timoun je klere. Timoun ki gen lespri toutbon, se timoun ki konnen se pa tout koze yo tande ki laverite. Timoun ki konn li toutbon, se timoun ki konnen se pa tout pawòl yo jwenn nan liv ki laverite. Se pa tout pawòl ki nan kont ki bon pawòl. Genyen ki bon, genyen ki pa bon. Se pa tout moun ki nan istwa yo ki bon moun. Gen bon moun, gen move moun. Gen moun ki aji byen, gen moun ki aji mal. Gen moun ki respekte lòt moun, gen moun ki fè lòt moun mechanste ak abi. Se pa tout sa moun ak bèt ki nan istwa yo fè pou nou fè. Si se mal yo fè, nou p ap swiv tras yo. Men si se byen yo fè, n ap chèche fè tankou yo. Istwa yo montre nou anpil bagay ki pase nan peyi Dayiti. Kalkile tout pawòl yo byen, epi mande granmoun nou ak lòt moun ki konnen ti esplikasyon sou kont yo. Mèsi. Kont sa a, se nan bouch yon moun chapantye bò Okay nou pran l. Alò, krik! Bon. Vwala se yon papa ki gen twa pitit avè yon manman. Manman an vin mouri. Li kite pitit yo nan men papa a. Li kite twa gason. Li bat leve ak pitit yo. Wi, li bat leve avè yo. Papa a vin byen mal. Li pral mouri. Li rele premye pitit la, epi li di l: Pitit mwen, mwen pral mouri. Papa w ap ba ou yon prensip. Konbyen fwa pou yon kichòy rive w pou ou konnen? Pitit la di: Twa fwa wi, papa. Papa a di: Ale. Li rele dezyèm lan. Li di: Pitit mwen, mwen pral mouri. Se lavi m ap kite pou ou. Konbyen fwa pou yon kichòy rive w pou ou konnen? Pitit la di: De fwa wi, papa. Papa a di: Ou mèt ale. Li rele lòt piti a, ti dènye a, piti piti a. Lè l rive, li kriye, l kriye, l kriye. Papa a di: Ay, pitit mwen, papa ou pral mouri kite ou. Alò, Konbyen fwa pou yon kichòy rive w pou ou konnen? Pitit la di, yon sèl fwa wi, papa. Anfen, papa a di, a, pitit mwen, ou ap gen lavi. Bon, papa a ale, li mouri. Yo fè depans, yo antere papa, yo prete kòb. Fini yo fini. Se sèl nan bitasyon wa a ki gen travay. Premye a ale. Li pran manchèt li. Li kite de lèzòt yo nan kay la. Li rive nan bitasyon wa a. Li di, Mon wa, m vin la, papa m mouri. M vin kote ou la a, m vin chèche yon ti travay. Silvouplè, pou m peye lajan antèman papa m nou dwe. Wa a di. Nanpwen travay ou bezwen isi ou pap jwenn, men ou kwè ou ka swiv kondisyon isi? Piti a di. Kouman, mon wa? Wa a parèt ak de fizi nan men li. Wa a di, Monchè, men yon fizi m ba ou, men yonn, sa se pa m. M ap mennen ou nan yon travay. Wa a mennen l nan yon chan ki gen bannann, patat, pòmdetè, pou tout di, dènye kalite manje k genyen sou latè. Wa a di, Men fizi sa, se pou ou, sa se pou mwen. Nan kondisyon, ant ou ak mwen, sa ki fache an premye, flank li yon kou dam. Epi, al nan travay. Li di, Trè byen, mon wa, trè byen. Bon, li travay. Li pa gen 5 kòb nan pòch li. Li travay tout lajounen an. Epi l kontinye ap travay jis li vin fèb. Gen kann, gen anana, gen zoranj dous ak anpil lòt fwi nan chan an. Li di wa a, Fè m kado yon bout kann non, souple. Wa a di, Jamè! Epi wa a mande l, Ou fache? Li di, Non, non, mon wa, m pa fache. Li rekontinye ap travay pou tout rès jounen an. Travay, travay, jis li vin pi fèb. Bannann mi a, se gèp k ap manje yo nan chan an. Li di, Mon wa, fè m kado 50 kòb sou lajan m nan non, souple. Wa a di, Jamè! Epi li kesyone l, Èske ou fache? Li di, Non, non, mon wa a, m pa fache. A, lè l travay, jouk rive 3 jou atò, li vin twò fèb. Li di, Anfen, wa, m ap travay lakay ou. Mwen rive mande w menm 50 kòb sou lajan m ou gen pou peye m nan. Mwen mande w fè m kado yon fwi. Se toujou non. Yo te di m jan ou di. Genlè w se yon wa ki di vre. Wa a di konsa, Ou genlè fache? Li di, Wa! O, se mouri m ap mouri. Fò m ta fache? Wa gè w! Li tiye premye a. Bon, dezyèm lan rete. Li pa wè frè l. Y ap mande lajan antèman papa yo, ki pouse l leve pati. Nan chèche chèche, l arive kot wa a. Li mande l travay. Wa a di, Pitit mwen, gen yon travay isi pou ou fè. Men, nan diskisyon ant mwen ak ou, sa ki fache an premye a, flank li yon kout dam. Alè tapan, li rive li travay. Travay menm jan an. Lè l wè l ap febli, li pran mande wa a. Wa a di l, Non! Epi l mande l, Ou fache? Li di, Non, non, mon wa, non. Sou 3 jou atò, li santi l vle peri. Li poze epi li chita. Li met men nan machwè l. Wa a di, Apa ou pa travay? Li di wa a, Men yon ti bannann poban la ki gen de pat. Vann mwen l non, silvouplè. Wa a di, Jamè! Li di, Men mesye, se yon move kote pou moun travay. Gade m ap travay pou lajan m. M mande avanse, non. Wa a di, Ou fache? Li di, Wi, wa, m fache menm. Wa a bèw! Li tiye l. Sa fè de l pran nan pitit papa a. Lòt piti a rete, li pa wè frè l yo. Li pati alarechèch yo. Li rive tou piti, fèk drive ti pantalon l. Li parèt, li di, Bonjou, wa. Wa a di, Adye chè! Li di, Wa, m te vin isi a pou m jwenn yon ti travay. Wa a di, Ti komedi kou ou, ou kwè ou ka travay? Li di, Wa, pa kwè sa. Piti m piti, men m vanyan. Wa a mennen l menm kote a. Wa a ba l yon fizi e l pran yonn. Wa a di, Nan diskisyon ant ou ak mwen, sa ki fache an premye a, flank li yon kout zam. Rive l rive, li fè sa, li rale koulin wa a, li di, Ou gen bon kann isi a. Flap! Li twonse yon pye kann. Wa a kòm fè demisyon, wa a kalme kò l. Poze! Li di wa a, Ou p ap manje kann? Wa a di, Non, non! Li chita, li kale kann, li manje. Epi l di wa a, bon, li pral travay. Li brize bannann, brize pye kafe, brize tout bagay. A, wa a kagou. Li di wa a, Ou genlè fache? Wa a di, Non, m pa fache. Bon, li debòde. Li pa travay ankò ditou. Se vann l ap vann. Koupe, manje, brize, epi vann. Se rekòlte l ap rekòlte. O dènye moman, lò wa a vin parèt, li di, Ou parèt, wa, ou pa di m bonjou, ou genlè fache? Wa a di, Non, non a, m pa ka fache. Wa a al wè madanm li. Li di l, Madanm, piga ou met tèt ou nan plantasyon an ankò, piske ti komedi a fin brize tout bagay. Si ou met tèt ou, w ap fè sezisman. Ti nèg la parèt aprè midi kay wa a. Li jwenn kafe wa a prepare. Madanm wa a parèt ak soukoup li. Ti nèg la gentan bap! Li sèvi tèt li kafe. Wa a rete la. Li di, pitit ti gason di wa a: O, ou genlè fache wa. Wa a di, non, non, a, a, ti ka, m pa ka fache, m pa fache. O dènye moman, pou tout sa ti gason an fè, wa a di madanm li: Bon, rasanble w pou wè si n ka wete ti komedi a nan lakou a. Piske ti nonm lan fin brize dènye bagay bò isit la. Mwen, mwen menm menm m fè emosyon. Men, m oblije pa ka pale, piske l ap tiye m, se kondisyon. Se pou w tounen yon frize. Alò, kòm dèmon fanm konn vole, okontrè dèmon gason, alò rann mwen sèvis sa a. Madanm nan ale vre. Ti gason an chita l ap soufle, fizi l sou jenou l. Frize a vini, li vouv! Li vole sou pye zoranj lan. Li fè chouch! Misye di: Kisa k gen la a? Se yon radiyès wi! Wa a pare fizi l. Li se yon twazyèm kou, madanm nan replonje. Frize a retounen, li fè chouch! Misye di, sa se twòp. Pou jan w nwi zòrèy mwen. Li pran fizi li, gèw! Madanm wa a vide, brrr! Wa a di, tonnè monchè, kouman w fè tiye madanm mwen? Piti a di, non wa, se frize mwen tiye, madanm ou pa frize. Wa a di, m di w se madanm mwen. Piti a di, non, m di w se yon frize mon wa, e pa madanm ou, se yon frize m tiye. Li di wa, wi. Wa a di, non monchè, se madanm mwen ou genlè, madanm mwen w tiye. Piti a di, o, wa, ou genlè fache. Wa a di, kouman m pa fache a, se madanm mwen w tiye. Li bèw! Pou wa a, yo ban m yon ti kout pye, m vin fè ti manti sa a. Rezolisyon, Lose yourself, you only get one shot. 'Cause.